Bonjour et bienvenue sur notre programme de prière et de méditation matinale. Se toujou yon ere privilèj pou mwen kapab la ansanm avèk ou chak maten e nou kapab priye e pataje la parole du Seigneur ansanm. An nou pwoche devan Bondye. Seyè, nou beni non w maten an, nou rann ou aksyon de gras. Nou di w mèsi Seyè pou lanmou w, pou bonte w, pou konpasyon w anvè nou menm. Mèsi Seyè, mèsi pou tout sa ke w ye nan lavi nou e mèsi pou tout sa ke w fè nan lavi nou. O Seyè, sèjousi nou nan yon moman kote ke Seyè Grandye Toupwisan, lemond boulvèse, kote ke lè nasyon ajite, nou mande w Seyè ke lapè ki nan nou menm nan, lajwa ki nan nou menm nan Seyè, kapab reye, Seyè bon Papa. Nou mande w avèk nou Grandye Toupwisan. Nou remèt pwogram maten an Seyè, nou mande w kapab pran plas ou e ke w kapab itilize nou tankou yon kanal. Nou remèt nos chers auditeurs et auditrices, nos chers téléspectateurs, nos chères téléspectatrices, internautes, frères et sœurs et amis, nou remèt yo tout nan men w Seyè. Gen kè ki debousole, gen kè ki atriste, gen kè ki akable, kè ki an detrès, dekouraje. Men maten an Seyè, fè yo kapab konnen ke lè yo simen bagay ki byen, y ap rekòlte le byen. Ankouraje nou Seyè atravè ta parole. Ilumine nou Seyè, ansèye nou Gran Dye Toupwisan. Se konsa nou priye w dans le nom de Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. Mes chers amis, bienvenue encore une fois sur notre programme de prière et de méditation matinale. Se toujou avèk yon heureux plaisir pou nou kapab prezante w e pwogram nou chak maten. Nou beni non le Seigneur pou sa e se gras ke l fè nou chak maten nou reveye e nou kapab la ansanm avèk ou. Nou prale tèmine ansanm avèk seri de refleksyon ke nou te kòmanse ansanm avèk li depi lundi dernier. Ebyen nou sonje ke nou te genyen sijè nou ki se semer pour la chair ou semer pour l'esprit. Si w seme lachè, ou konn sa ke w ap rekòlte. Ebyen w ap rekòlte kòripsyon ki mennen a lamò. Si w seme lespri, w ap rekòlte lespri ki se lavi etènèl, lavi ki p ap janm fini an. Mes chers amis, e maten an nou prale e mete fen a sijè nou e demen si Dye ve nou ap kontinye ansanm avèk notre programme en anglais e samdi pour le programme en espagnol. E nou gen tèks de baz nou ki se nan Galates chapitre 6 verset 7, Ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu. Aha, ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Pa twonpe tèt nou, moun pa ka pase Bondye nan betiz, sa yon moun simen, se sa ke li rekòlte. Ebyen, mes chers amis, nou pa kapab twonpe tèt nou vre, ou pa ka pase Bondye nan betiz, sa w simen, se sa ke w ap rekòlte. Ann seme le bien, ann fè sa ki byen. Maten an nou prale wè aspè le bien, si w seme le bien, la semence, wi, la loi de la semence et de la récolte. Ebyen, mes chers amis, pandan semèn nan, lendi nou te wè yon istwa kote ke nou te aprann de trè grandes leçons, nou te tire des leçons de vie, e se te istwa de Akab avèk Jezabèl ki te konvwate le jardin de raisin de Naboth. Ebyen, mardi maten, nou te wè yon lòt istwa ankò ki te vrèman enpòtan, se te l'histoire de Naaman, ou konprann, e la convoitise de Guéhazi. Nou te wè istwa sa a, kote ke nou te aprann anpil leson, se sa w simen, se sa ke w ap rekòlte. Ou simen le mal, w ap rekòlte le mal. Si w simen mechanste, konnen ke w ap pini pou sa. Ebyen, se pou nou fè efò sa, pou nou kapab semer le bien, semer le bien. La loi de la semence, de la semence et de la récolte. E yè maten, yè mèkredi, nou te wè yon lòt istwa osi, se te sur la tromperie et l'ironie, fòk nou evite la tromperie et l'ironie. Ou konprann, bagay sa yo ki pa bon pou nanm nou, la méchanceté, la mauvaise ambition, e tout sa, ou konprann, e bagay sa yo pa bon pou nou. Nou te aprann yon leson de Jacob, Jacob avèk Rebecca, manman l, ki te twonpe Isaac, ou konprann, kote ke yo te vòlò benediksyon Esaü. Ebyen, mes chers amis, e pi devan tou, piske Jacob te manti sou Bondye, benediksyon se te pou li l te ye, men li pa t ka tann, li pa t tann lè l. Ebyen, nou te wè ke pi devan l ta pral vin gen pwoblèm, e se konsa timoun li yo tou, yo te twonpe li lè yo te vann Jozèf, yo te pran varèz ke l te fè pou Jozèf la, yo te mete l nan san e yo te di, e bèt manje Jozèf. Ebyen, sa w plante, se sa ke w rekòlte. La loi de la semence et de la récolte. Mais ce matin, Nous allons voir un autre point qui est très important. Ann gade ansanm avèk mwen nan Ecclésiaste chapitre 11, verset 1. Ecclésiaste chapitre 11, verset 1. Jette ton pain sur la face des eaux, car avec le temps tu le retrouveras. Ebyen, fè byen san gad dèyè, yon lè konsa, w a jwenn rekonpans ou. Fè byen san gad dèyè, yon lè konsa, w a jwenn rekonpans ou. Kite m di w yon bagay, jis avan ke nou wè premye pwen an, premye pwen. E nan gran peyi endistriyalize yo, nou wè se chak jou y ap jete richès, y ap jete anpil bagay, ou konprann? E lè m di w richès, se bagay, e richès pou lè pov. Pandansetan pou yo menm, yo ka twouve yo pa bon. Ebyen, mes chers amis, lè w ap gade restoran, lè gran restoran, y ap jete dè tonn de manje pa jou, e gen moun ki prè yo, yo pa kapab ede yo. Swa yo di se paske, men sa polaysi a di, men sa lwa a di, ke w pa gen dwa bay lòt moun manje. E bon, e nou wè ke lèzòm yo, jan yo, kè yo ranpli avèk mechanste. E gen moun k ap mande nan lari a chak jou. E gen moun k ap mande pou y al manje, byenke gen moun k ap mande pou y al fimen, ou konprann? Men gen moun se manje yo bezwen manje. E gen moun, gen ti granmoun k ap dòmi anba pon, gen ti granmoun k ap dòmi devan stò ki pa kapab travay, ke yo abandone yo, ou konprann? E gen kèk konpayi ki fè des œuvres ki bon, ou konprann, ki chèche ede, men malgre sa li minim, ou konprann, e gen sa k ap jete anpil manje, pandansetan gen moun k ap soufri, e gen lòt peyi tou ki konnen grangou, ou konprann, e ke yo pa kapab ede yo nan sans sa nou twouve se pa yon trè bon konpòteman, e se pa sa Labib anseye nou, ou konprann. Ann gade premye pwen nou nan sijè a maten an, lè w fè byen san gad dèyè, ou seme l'amour de Dieu. Lè w fè byen san gad dèyè, se simen w simen lanmou wi. Ou simen lanmou, ou simen lanmou, lanmou Bondye a, renmen Bondye, lè w fè byen san gad dèyè. Gade ansanm avèk mwen vèsè sa a nan Matye chapitre 10 vèsè 42. Et quiconque donnera seulement un verre d'eau froide à l'un de ces petits, parce qu'il est mon disciple, je vous le dis en vérité, il ne perdra point sa récompense. Wè, nenpòt moun ki ta bay moun ki pi piti nan disip Jezikri yo yon ti vè dlo frèt, nou konprann, ebyen, li p ap pèdi sa, l ap jwenn rekonpans li. Mes chers amis, lè yon moun dedye l a fè travay Leseyè an plen tan, se nou menm menm ki pou sipòte l. Se nou menm menm ki pou ede l. Se nou menm menm ki pou ba l dlo frèt la. Ou konprann? Nou sonje nan Ansyen Testaman tankou nan Nouvo Testaman, moun ki te konn travay pou Bondye yo, se te pèp la menm, pèp, le peuple de Dieu, ki te konn soutni moun sa yo, ki te konn sipòte yo. E nou dwe toujou fè menm bagay sa pou moun ki travay an plen tan e pou Bondye, yo pa gen lòt aktivite ke y ap fè, ebyen se nou menm ki pou sipòte yo. E retire panse negatif ke se richès ke y ap fè, men gen moun vrèman, moun, les serviteurs de Dieu, lè m ap pale de serviteurs de Dieu, les hommes de Dieu, e ke yo menm si ke yo pa gen lòt aktivite ke y ap fè, ebyen se travay Bondye sèlman yo ap fè, se pou nou ede yo, sipòte yo. E legliz primitiv te ban nou yon trè bon egzanp pou sa. E anvan m di w sa, ou pa bezwen pè pou fè byen. Ou pa bezwen pè. Menm si w poko ka jwenn rezilta, konnen rezilta p ap soti nan men lèzòm, se nan kote Bondye. Legliz primitiv te konn fè sa trè byen. Byenke w ka di m, frè Grèg, nou p ap janm rive nan nivo legliz primitiv. M dakò. Men, se pou nou fè efò pou n pa pi mal. Ou konprann? Paske au sein de notre communauté, oubyen nan legliz la menm, e ke se pou nou genyen menm prensip sa yo. Te gen 4 gran poto, 4 gran pilye, e m p ap rete ladan l non, jis pou m rive ansanm avèk nou nan pwen kote m ye a. 4 gran pilye, 4 gran poto legliz primitif te genyen. Premyèman, gade, tande byen, yon vèb ki la, yo te pèsevere, pèsevere, yo te pèsevere dans l'enseignement des apôtres. Ou tande? Pèsevere nan ansèyman des apôtres. Jounen jodi a, nou pa pèsevere nan dans l'enseignement des apôtres. Nou pa pèsevere nan lansèyman, la Bible. Nou pa pèsevere ladan l. Nou pèsevere nan lòt bagay, nan lòt ansèyman, men pa la Bib. E dezyèmman, yo te pèsevere dans la communion. Wè, se sa m bezwen. La communion fraternelle, la koinonia, la communion fraternelle. Jounen jodi a, nou pèdi bagay sa. Anndan kominote nou, anndan sosyete nou, se chak koukou klere pou je yo. Chak moun deraje w. E sa k pi piti a menm, yo kraze l nèt. Si l deja pi piti, yo kraze l nèt pou l pa anyen menm. Men mezanmi, se frè avèk sè nou ye, se pou nou viv byen. Legliz primitiv te bay yon bon egzanp pou sa e nou dwe swiv tradisyon sa yo. E ke pou nou viv ansanm avèk frè, ansanm avèk sè nou yo, trè byen, trè byen. Lè youn gon pwoblèm pou konnen, se pwoblèm pa m li ye tou. Pwoblèm pa w li ye tou. Ou konprann? Lè youn ap travèse yon kriz, se pou nou konnen se pwoblèm pa nou li ye. E nou wè ke lè legliz, yo te konn vann tè yo, yo vann kay yo, yo vann sa ke yo posede pou yo pote l legliz. Ou konprann? E lè yon frè ap travèse yon pwoblèm, se te pwoblèm pa yo. E chak moun gon pwoblèm. Chak moun gon nat. Chak moun gon grenn zanno kay òfèv. Petèt pwoblèm pa nou ka diferan, men nou chak gon pwoblèm. Ou konprann? Nou gon pwoblèm e ke n ap pase, n ap travèse nan lavi nou. Chak moun gon pwoblèm. E gen moun pwoblèm pa l ka pi rèd ke yon lòt, ke pwoblèm yon moun, men ou gen pwoblèm tou. Ou konprann? Ou gen pwoblèm tou. Men se pou nou konsène, pou n ede youn lòt, soutni youn lòt, sipòte youn lòt. Ou konprann? Lè ke nou ap travèse de moman difisil. E lòt gran pilye ki te genyen an, se te lapriyè. Yo te pèsevere. E, non, avan lapriyè, twazyèm nan, yo te pèsevere dans la fraction du pain. Yo te konn manje ansanm, yo te konn pran sentsèn ansanm. E chak lè yo reyini, yo te konn fè sa. E ke jounen jodi a, bon, e nou ka konprann la sentsèn, sa depan de prensip legliz la, li fè chak premye dimanch. E katriyèm pilye a, se te lapriyè. Yo te konn lapriyè ansanm, pèsevere dans la prière. Mes chers amis, nou dwe toujou genyen menm tip de bagay sa yo ki pou pèmèt ke nou kapab viv byen antre youn lòt. Semer le bien, seme bagay ki byen, simen bagay ki byen. Si w simen mayi, ou pa ka espere ke w ap rekòlte patat. Mwen toujou ap di nou sa, se pou simen bagay ki byen, pou nou kapab rekòlte bagay ki byen. E lè w fè bagay sa yo, lè w ede yon frè w oubyen yon sè, se pou w fè l avèk tout kè w. Se pou w pa gen yon aryè panse. Se pou w pa fè l avèk yon enterè. Ou konprann? A, m p ap antre nan afè nou, men m konnen gen moun, si l lonje men ba yon lòt moun, se pou lemonn antye konnen. Sa men dwat bay, men goch pa bezwen konnen. Si se men goch ki bay li, men dwat pa bezwen konnen. Se yon pwovèb. Ou konprann? Se pou nou, lè nou fè yon bagay, ou pa bezwen, si w wè yon moun nan lari a, ou ba l yon plat manje, fò w fè yon foto, ou fè yon selfish, epi w poste l sou Facebook, sa w tande la, WhatsApp gentan genyen l, Instagram, Twitter, kontak ou, YouTube, non, e ou pa fè bagay konsa. E anpil moun fè erè sa, depi y ap bay, se pou yo fè moun konnen. Lè w ap bay, pèsòn moun pa bezwen konnen, sinon se Bondye sèlman ki wè ke w bay. Ou konn poukisa? Ou konn poukisa? Paske ou fè l avèk lanmou. Lè w fè l, ou fè l de fason liberal. Ou konprann? E lè w fè l, ou pa fè l avèk yon aryè panse, ou pa fè l pou yon bagay patikilye, ou pa fè l pou yon enterè. Lè moun ap bay, se konsa w dwe bay menm. Ou pa dwe bay pou w ap tann yon bagay an retou. Ou pa dwe bay pou bezwen popilè. Ou pa bezwen bay pou fè moun konnen pou glwa, pou glwa w. Ou bay pou glwa Bondye. Ou konprann? E au sein de notre communauté, nan legliz nou, moun nan ap bay, e se pou pozisyon. L ap bay, se pou l ka dirije. L ap bay, se pou l preche. L ap bay, se pou l fè tout moun wè ke l genyen, l ka bay. Non, ou pa fè bagay konsa. Ou pa bay pou bezwen popilè, pou pozisyon, pou anyen. Men w bay pour la gloire de Dieu. Gon prensip nan bay sa. M konnen w konn sa deja wi, men m ap repete l pou ou ankò. Lè moun nan ap bay, men l toujou anlè. Sa vle di ke l ap toujou genyen pou l ka bay. Paske men l toujou anlè. Men lè se moun k ap toujou resevwa, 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 men w ap toujou anba. Ou p ap janm ka genyen pou bay tou pou men w anlè. Men se pou w aprann bay, bay, ede, ou konprann? E pa tann se lè w gen gwo bagay pou bay. La loi de la semence et de la récolte. Ou pa bezwen tann se lè w genyen gwo gwo bagay pou bay. Men ti sa ke w genyen an, ou kapab ede yon frè, yon sè, piti jan l te ka ye, ou kapab ede. Ede les veuves, moun ki pa gen mari yo, ki pèdi mari yo. Ede yo ou menm ki genyen kapasite. Mwen konnen gen anpil moun ki fè anpil gwo travay nan sans sa. Nou dakò ou semer le bien e nou konnen w ap jwenn rekonpans ou. Gen moun ki ede timoun, ki voye timoun al lekòl, ki mete timoun lekòl gratis, ou konprann? Yo fè anpil bèl bagay. Se byen sa, se byen sa. E se rekonpans ou se Bondye k ap ba w li. Ou konprann? Pa dekouraje. Toujou kenbe menm bagay sa ke w ap fè a. Les orphelins, ou ede yo. Les vieillards, les anciens, moun ki pa kapab ankò, ki pa kapab travay. Ou konprann? Ou ede moun sa yo. Ou gen ospitalite, resevwa moun lakay ou. Kòman pou trete moun byen. Ou konprann? Se bèl bagay. Ou konprann? Ou simen lanmou. Sa se yon prèv damou. Lanmou an se konsa wi. Se pa nan bouch nou bezwen di l ke nou renmen entèl, men kòman w renmen. Men se demontre l atravè èv ou wi. Ou konprann? Atravè jan w ap viv ansanm avèk moun. Se sa k ap fè w wè ke w renmen. Ou konprann? Men lè w fè l, fò w fè l avèk tout kè. Fò w fè l, lè w ap bay, ou bay de fason liberal. Ou santi w lib pou fè l. Pa gen anyen k jennen w. M ka konprann gen moun se fòse yo fòse pou yo bay. Non, si se fòse yo fòse w pou bay, sa ka deranje w. Bon, m dakò, li ka jennen w pou bay paske ou wè se foure yo foure men nan pòch ou pou pran, pou bay. Men se pa nan sans sa m ap pale. Ou konprann? Men fò w santi ou alèz pou bay. Fò w santi ke w byen pou bay. Ou konprann? San se pa fòse ou fòse bay. Ou bay avèk lajwa. Ou bay avèk un cœur d'allégresse et de joie. Ou konprann? Ou santi w byen pandan w ap bay la. E lè w bay li, ou pa bay avèk yon aryè panse, avèk yon enterè. Non, men w bay, ou konnen w bay, paske Bondye beni w, li ba w kapasite pou w genyen, li ba w sante, li ba w travay, li ba w opòtinite pou w kapab genyen, ebyen, ou di ke nan sa ke Bondye ban mwen an, m ap ede sa ki pi piti yo, sa ki pi fèb yo. Sa se byen sa, lè w seme bagay ki byen. Ou konprann? Ou nan, bon, m pa konn kòman pastè yo fè, moun legliz la oubyen moun ki responsab finans legliz. Se ti grenn dola, grenn dola, grenn dola toutan. Ou konprann? Kòman afè grenn grenn dola? Men fòk yon jou tou ou santi w alèz pou w rale yon 20, 50, 100 dola, oubyen kantite ke w kapab bay la, ou bay pou la gloire de Dieu. Ou konprann? E pa pwomosyon m ap fè non, men m vle pou w genyen prensip sa, la loi de la semence et de la récolte, pou w aprann seme e pou w konnen ke w ap rekòlte. E gen anpil ilistrasyon ke m te kapab ba w nan semans e rekòlt, e gen anpil bagay ke m te ka ale avèk ou nan Bib la tou, nou te ka pran pou tire de leson kote ke lè moun ki bay, yo rekòlte. Lè w aprann bay, w ap rekòlte. Se yon prensip biblik ke l ye. Se pa kòmsi ke se vle m vle pou ankoura, kòmsi pou fè l nan yon lòt fason. Non, men se pou aprann bay, bay. Li genyen rekonpans ladan l lè ke ou menm ou bay. Lajan pa kapab fè tout bagay, mes chers amis. Gen pafwa se pa de lajan m ap pale, non. Gen, paske lajan pa kapab achte renmen, li pa kapab achte lanmou. Non, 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 non. Lajan ka achte yon fanm, men li pa kapab achte renmen, yon epouz. Non, non, li pa ka achte bagay konsa. Paske lè lajan fini, w ap wè pa gen lanmou. Ou konprann? Paske lajan pa kapab achte lanmou. Li pa kapab achte lanmou. Lajan pa kapab achte sante. Lajan ka peye yon asirans. Li ka peye yon doktè. Ou konprann? Li ka peye nenpòt pri. Nou gen plizyè egzanp de moun, de milyonè. Ou konprann? John McCain, bon, milyonè, ou konprann? Se te senatè, ansyen senatè. Nèg sa te ka achte sante, men lajan pa ka achte sante. Ou konprann, malgre gwo doktè ke l te genyen, ou wè l rive mouri kanmenm. Gen anpil egzanp nou te ka pran ansanm avèk ou, de miltimilyonè ki rive mouri akoz de yon maladi ke yo genyen, paske yo pa kapab, lajan yo pa kapab achte sante. Non, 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 lajan pa kapab achte. Se sa k fè nou dwe saj nan lavi sa, ke nou konnen lajan pa kapab fè tout bagay. Nou pa dwe kouri pou lajan konsa, kòmsi ap mache dèyè lajan konsa, genyen renmen lajan konsa, kipidite, paske nou konnen lajan pa kapab fè tout bagay. Gen kèk sitiyasyon yon moun ladan l, se pa lajan, se pa lajan, ou ka ba l lajan an, men lajan pa fè anyen pou li. Lajan pa kapab achte lajwa, ou konprann? Lajan ka achte kè kontan, wi, ou ka, li ka mete w, ou ka fè yon plezi, pran yon plezi. Ou konprann? E òganize yon bagay, zanmi vini, nou manje, bay blag, kè kontan. Apre sa, ou tounen kriye. Ou konprann? Se sèl Jezikri ki bay lajwa. Jezikri bay lajwa. Lajan pa kapab bay lapè. Non, se sèl Jezikri ki bay lapè. Gen moun ki peye gwo moun pou yo bay sekirite, bay sa yo pandan y ap dòmi, malgre sa, yo antre, yo touye yo. Se sèl Jezikri ki ka ba w sekirite, ki ka ba w lapè. Lajan pa kapab fè tout bagay. Wi, li se yon bagay ki nesesè pou nou kapab itilize, men w pa dwe renmen l plis pase Jezikri. Ou konprann? E Gen kèk moman se afeksyon moun nan bezwen. Se pa lajan w nan l bezwen. Li bezwen afeksyon. Li bezwen yon dyalòg. Li bezwen yon kominikasyon. Li bezwen ekout. Li bezwen tande. Li bezwen ekout. Ou konprann? Pou lè ke l ap pale ansanm avèk ou, ou ka pran ti tan pou tande l tou. Pafwa se sa ke l bezwen, se pa lajan. Gen pafwa tou, se al nan yon restoran, ou konprann? E chita, di, bon, jounen jodi a nou pap manje nan kay la, ou konprann? Ann al nan restoran, ou konprann, abiye byen pwòp, byen fre, epi pou kapab manje, ou konprann, nan restoran, envite, fè yon ti envite soti, ou konprann, fè yon ti vwayaj, yon ti vwayaj, ou konprann. Gen kèk bagay se pa lajan, yon ti vwayaj, ou konprann, ou pa bezwen bay moun nan lajan, yon ti vwayaj au bord de la mer, ou konprann, e fè yon ti relax, ou konprann, e gade bèl bagay, fè yon ti sòti, yon ti pwomnad. E gen bagay sa yo plis enpòtan ke w te kab rale yon lajan w bay moun nan, ou konprann. E li vrèman enpòtan ke w kapab bay afeksyon. Lè yon moun, e gen yon moun li ki mouri, frape par la mort, ou konprann, yon dèy, e ke ou kapab voye yon ti tèks mesaj, ke w pataje doulè yo, ou konprann, pataje santiman an, rele, bay kèl, e pale, ou konprann, sipòte, e bagay sa yo enpòtan. E si se lajan w ka bay tou nan sitiyasyon sa a, ou kapab fè l tou, ou konprann, men fò w fè l avèk tout kè w, fò w fè l de fason sincère et pure, ou konprann. Se trè enpòtan, mes chers amis, semez le bien, semez le bien, e w ap rekòlte le bien. Ou konprann? Se trè enpòtan sa. Nou prale wè dezyèm pwen an. Gade jis avan sa, Jacques 2 vèsè 26, li di, la foi sans les œuvres est morte. Pafwa, nou renmen priye lè yon moun nan yon sitiyasyon. Wi, priyè a enpòtan. Men se pa sèlman priye, se pa sèlman priye non. Ou moun nan bezwen priyè a, se vre, men gen pafwa, li bezwen lòt ti bagay tou, ou konprann? Li bezwen lòt ti akonpayeman. Ou kapab fè sa, ou kapab fè sa, wi, se sa. Ebyen, e pa bat do l, Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye avè w, tande. Se pa sèlman sa, ou konprann? Men fòk ou ka jere sa tou. Ou konprann, o sen de legliz la, moun nan ap ba l tout tan l, se mizisyen. Li bay tout tan l o travay. Se li k prezide, se li ki bagay. Men se pa tout tan se yon bat do, ou konprann. Lè l nan yon sitiyasyon, ou konprann, se pou w montre ke w ansanm avèk li. Lè l ap travèse yon kriz, se pou nou tout nou ka reyini ansanm, nou di kòman n ap fè pou nou ede frè entèl, pou nou ede sè entèl nan sitiyasyon sa. Sa se la communion fraternelle. Wè, mes chers amis. E si w genyen 10 rad, bay de twa. Gen pafwa nou depanse lajan nan bagay ke nou pa menm bezwen. Ou achte pil valiz, Gucci, Versace, anpil mak. Ou achte yo nan gwo store, ou achte yo pa bann e pa pakèt. Epi gen moun ki nan pwoblèm, ki nan sitiyasyon ki trè grav, trè kritik, ki o sen de ou menm menm, nan menm fanmi avèk ou, nan menm legliz avèk ou, nan menm bagay, ou pa ka fè yon jès ansanm avèk li, pandansetan w ap boure kay ou ansanm avèk anpil bagay. Gen moun ki tèlman gen soulye avèk rad, nan yon ane yo pa ka rive menm mete youn menm, ou konprann? M pa di ke oparavan w te ka pa gen soulye ni yon vès, men Letènèl beni w, fò w fè yon kraze yon bwòdè tou, yon chèlbè tou, ou konprann? Men pou la glwa de Dye wi, e vre ou te ka pase de moman, de sitiyasyon difisil, ou pa t gen tèl rad, ou pa t gen rad, men Letènèl vin beni w, fò w fre, fò w fre, fò w pwòp, fò w bwòdè. Men pa ale, pa ekstravagans lan pa bon, ou konprann? Tout sa w fè twòp pa bon. Men e jere sa, ede lòt moun tou, ou konprann? Si w gen 5, 10, bay yon moun 2, 3 ladan l, ou konprann? Se trè enpòtan sa pou aprann bay, ede frè ansanm avèk sè oubyen lòt moun ki nan yon sitiyasyon difisil. Ann gade dezyèm pwen an, nou kapab al yon ti jan pi rapid. Partage ton pain avec celui qui a faim. Nou t ap di w sa, pataje pen w avèk moun ki grangou. Gade sa Ezayi, Ezayi 5 vèsè 8, padon, Ezayi 58 vèsè 7. Li di, Partage ton pain avec celui qui a faim et fais entrer dans ta maison les malheureux sans asile. Si tu vois un homme nu, couvre-le et ne détourne pas de ton semblable. Wè, se trè enpòtan, se sanblab ou, se menm moun parèy ou. Si w wè moun nan san azil, ou malere, fòk ou gen ospitalite, aprann resevwa moun lakay ou. Si l grangou, ba l manje. Si l pa gen rad, ba l rad. Si w wè l l ap dòmi, li pa gen bagay pou l kouvri, kouvri l. Se trè enpòtan. Se Labib ki anseye nou prensip sa yo. Se bagay ki bon, semer le bien. Ou konprann? Pou w kapab rekòlte le bien. Ou konprann? Menm lè w fè bagay la, se pa menm moun nan k ap remèt ou li. Gen bagay ou fè pou moun nan, pa fè l paske w panse ke moun ke w fè tèl byen pou li, ebyen pi devan pou l ka remèt ou li. Ou konprann? O, m te fè tèl byen pou ou, o, m ap fè sa pou ou, ou sonje w dwe m yonn, ou dwe m yonn tou. Non, non, lè w fè yon bagay ki byen, ou pa fè l pou moun nan remèt ou li. Men w fè l pou la gloire de Dieu. Tout sa w fè, ou fè l pou la gloire de Dieu. Alelouya. Se trè enpòtan sa, mes chers amis. E menm bèt yo pafwa, menm bèt yo pafwa yo montre ke yo gen plis prensip pase nou wi. Kèk fwa, m pa di toutan non, paske ou konn wè jan yo òganize, ou di waw, ou di e lèzòm li menm, ou konprann? E ou wè, konn wè manman an prefere pa manje epi pou l ede tout lòt ti pitit li, li oblije riske vi l pou lòt pitit yo, ou konprann? M ap pale w de bèt, men nou menm pafwa moun nan pa kè, li pa kè pou pitit, li pa kè pou anyen, li pa kè pou lòt, li pa kè pou frè, li pa kè pou sè, li wè sèlman tèt li, depi l byen, ebyen zafè. E fòk nou pa konsa, semer le bien, semer le bien, ou konprann? Semer le bien, mes chers amis. Se trè enpòtan, se trè enpòtan, ou konprann? E fòk nou kapab ede youn lòt, ede e frè ansanm avèk sè nou yo lè yo nan pwoblèm. Ann gade yon lòt bagay. Le pain de la terre est nécessaire pour vivre dans ce monde. Pen tè sa a, li nesesè pou kapab viv nan monn sa. Gade Jak 2, vèsè 15 e 16. Si yon frè grangou, swaf, anhan, e èske w konnen, ann gade l, ann li li pito, Jak chapitre 2, ale ansanm avèk mwen trè rapid, Jak chapitre 2, vèsè 15 e 16. M ap li pou ou an fransè de préférence. Jak chapitre 2, Jacques chapitre 2, Jacques se aprè Ebre, epi avan 1 Pierre. Jacques chapitre 2, vèsè 15 et 16. M ap li pou ou. Si un frère ou une sœur sont nus et manquent de la nourriture de chaque jour, et que l'un d'entre vous leur dise, allez en paix, chauffez-vous et vous rassasiez, et que vous ne leur donniez pas ce qui est nécessaire au corps, à quoi cela sert-il? Mes chers amis, si gon frè oubyen yon sè ki nan yon pwoblèm, ki nan yon sitiyasyon, se pou nou kapab ede l. Se pa sèlman frape do l li mèt ale, ou konprann, men se pou nou kapab ede l. Se sa, se sa, se trè enpòtan sa. E nou ka pran lòt egzanp toujou. Lè w li nan Matye chapitre 25, vèsè 35 a 45, m p ap ka li li pou tan an, ou konprann, men ou menm ou kapab li li, ou wè notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ la t ap rakonte yon bagay la, ou konprann, ke lè l ap di disip yo konsa, lè l te ni, lè l te grangou, lè l te malad, li te nan prizon, èske yo te ede l? Ebyen, disip yo te reponn konsa ke, e konbyen fwa nou te wè w, epi lè w te grangou, pou nou te ba w manje? Konbyen fwa lè ou te ni pou nou te kapab met rad sou ou? Ou konbyen fwa ou te nan prizon nou te pase vizite w? Ebyen, li di, chak lè ou fè yon bagay konsa pou yon moun, ebyen, se pou li ke w fè l. Se trè enpòtan sa, mes chers amis. Ann kontinye, ann gade, le pain de vie est indispensable pour l'âme. Nou te wè le pain de la terre, li nesesè pou monn sa, pen tè sa, li nesesè pou monn sa, men le pain de vie, se pa le pain de la terre non, le pain de vie, li nesesè pou nanm ou. Se pou nanm ou pain de vie nesesè. Gade sa Jan 6 vèsè 35 di, Jésus leur dit, Je suis le pain de vie. Celui qui vient à moi n'aura jamais faim, et celui qui croit en moi n'aura jamais soif. Jezi di li menm li se pen lavi a. Moun ki manje l ou p ap janm grangou ankò. Ou p ap janm grangou ankò. Manje le pain. Kòman w kapab manje pen sa a? Ebyen, se méditer la parole de Dieu. Ou konprann? Manje la parole de Dieu. La parole de Dieu, c'est le pain. Le pain, mes chers amis. Ann gade 3 a, pou nou kapab tèmine. Que la parole de Dieu habite parmi vous abondamment. Colossiens chapitre 3, verset 16. Instruisez-vous. Que la parole de Dieu habite parmi vous abondamment. Instruisez-vous, exhortez-vous les uns les autres en toute sagesse, par des psaumes, par des hymnes, par des cantiques spirituels, chantant à Dieu dans vos cœurs sous l'inspiration de la grâce. Se trè enpòtan sa. Souvan fwa nou chante chan ki di, pawòl la, pawòl la, mete limyè nan nanm mwen. Pawòl la, pawòl la, mete limyè nan nanm mwen. Nenpòt ki sikonstans ki ka rive, o pawòl la, o pawòl la, mete limyè nan nanm mwen. Se vre nou renmen ti kè sa, pandansetan, anpil fwa, nou pa pratike sa nou chante yo. Ou konprann? Nou pa pran sans sa ke n ap chante yo. Poutan, nou meprize pawòl la, poutan nou pa aplike pawòl la nan lavi nou, ki se limyè pou nanm nou. Mes chers amis, kite m tèmine ansanm avèk yon ilistrasyon. Yon ilistrasyon, te gen yon mesye ki te gen lontan l ap chèche travay e ke finalman gen yon grand konpayi ki mande l pou l fè yon entèvyou ansanm avèk li. Jou misye pral nan entèvyou a, epi se lè sa a vin gen yon obstak. Gen yon moun ki nan wout la ki an pàn, yon jèn demwazèl. E kote l te ye a, se pa t yon trè bòn pozisyon, se te yon wout trè danjerez. Epi demwazèl la arete l, epi l desann, men l prale nan entèvyou a. Epi misye pa gen travay, se espwa travay sa l gen. Epi demwazèl la di l konsa, e jèn gason, ede m non pou wè si w ta fè machin nan pati pou mwen, paske mwen gen yon ijans kounye a. Misye di, mwen menm tou mwen gen yon ijans. M pral nan yon entèvyou kounye a, e ke mwen pa kapab rete anpil. Li di, souple, pa kite m nan wout la la pou kont mwen non. Ede m non. Ebyen, se konsa jèn gason te fè du bien. Li seme le bien. Ebyen, misye te ede demwazèl la malgre li te panse l te ka an reta nan entèvyou a. Misye te fè sa pou li kanmenm. Li ranje machin nan pou li, se konsa demwazèl la ale paske l te gen yon ijans. Ebyen, misye li menm, li vin rive an reta nan entèvyou a. Pandan l rive, epi bòs ki te gen pou l te fè entèvyou ansanm avèk misye a, di l konsa ke ou pa kapab gen travay sa ankò, m p ap ka fè entèvyou ansanm avèk ou, paske ou pa respekte, ou pa gen prensip. E antanke lidè ke ou ta dwe ye nan konpayi sa a, e ke ou p ap kapab sa, paske lidè la, se li k pou bay yon egzanp. Si w pa genyen la ponktyalite, pou ponktyèl nan entèvyou a, sa vle di ke ou gentan montre m ke si m dabò travay sa, ou p ap ka ponktyèl lè ke w ap egzèse pozisyon an. Ebyen, mes chers amis, misye di te gen yon moun ki te gen yon pwoblèm nan wout la, m te oblije ede l de fason ke pou m te ka, pou m pa t kite l nan wout la, paske kote l te ye a, li pa t bon. E bòs la di konsa, non, se vrèman yon neglijans de ta part, ou pa ka gen djòb sa a, e ke mesye al lakay ou, e ou rate opòtinite a. E misye di, souple, m pa gen travay, se te sèl chans mwen te genyen pou m te ka jwenn ti travay sa. Epi se pandan misye, bòs la pa vle, epi misye pral sòti, epi misye gade, li kwaze avèk demwazèl la nan pòt la. Epi demwazèl la di, oh, gad jan mond piti! Li di, bon, talè a la m sot wè w, epi w gen, e lè w t ap vini an? Li di, papa, e lè m t ap di w mwen te nan wout la, m te gen yon pwoblèm nan, se te jèn gason sa ki te ede m a ranje machin nan, ki fè ke m te kapab ale. M pa t konnen si se te randevou travay li te di l genyen an, entèvyou a. Se te la l te genyen l, wi. Epi, bòs la, se papa demwazèl ke misye te ede a. Epi, li di, non, e se te mwen menm li t ap ede. Epi, bòs la mande misye eskiz. Li di, padone m, paske mwen pa t konnen si se te ou menm ki te pran tan an pou te ede pitit mwen an. Ou wè lè w fè byen, lè w fè byen, petèt ke lè nan entèvyou a ou pa konnen, ou pa konnen, petèt ke se konsa bagay la te dwe pase, ou konprann, pou misye te ka vin jwenn djòb la. Se vre, mes chers amis, lè w fè byen, san gad dèyè, w ap jwenn rekonpans ou. W ap jwenn rekonpans ou. Pa di ke w eseye fè byen plizyè fwa, e se pa byen ke w jwenn, ou p ap fè byen ankò. Men se pa moun k ap ba w rekonpans ou, men se Bondye k ap ba w rekonpans ou. E aplike lapawòl, seme lapawòl nan kè w, seme lapawòl, ou konprann? Depi w seme lapawòl, w ap rekòlte lavi etènèl. Ou konprann? Lavi ki p ap janm fini an. Seme bon bagay nan lavi w, w ap rekòlte bon bagay. 2 Timote 3 vèsè 16, Toute écriture est inspirée de Dieu. E, ou tande, premyèman, et utile. Est inspirée de Dieu et utile. Poukisa? Premyèman, pou anseye. Dezyèmman, kisa? Pou konvenk. Twazyèmman, kisa? Pou korije. Katriyèmman, pou instruire dans la justice. Li trè enpòtan. pou nou kapab medite la parole de Dieu, aplike la parole de Dieu nan kè nou. Ou konprann? E fè byen san gad dèyè. Fè byen san gad dèyè. Si w pa medite la parole de Dieu, li ka yon ti jan difisil pou ou pou fè byen, paske w ka pè, ou konprann, paske w pa konn sa la parole de Dieu di w. Menm moun ki pa konvèti a, li konnen, li konnen, li bay tèt li disiplin sa pou l fè byen. Men san Jezikri, san la parole de Dieu, èv ou pa kapab sove w, sinon ke se Jezikri ki pou sove w. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye fòtifye w. Pase yon trè bòn joune dans l'allégresse et dans la joie. E ann nou priye le Seyè pou nou kapab tèmine. Seyè, mèsi Dye pou ta gras. Mèsi, mèsi Papa pou tout sa ke w fè pou nou. Mèsi Seyè pou lansèyman de ta parole. Mèsi Seyè paske ou t ansanm avèk nou, gran Dye Toupisan, ou toujou ansanm avèk nou, Seyè bon Papa. Nou mande w, gran Dye Toupisan, e pran jwenn kè nou, Seyè, e pou nou kapab fè bagay ki byen. Elimine tout sa ki pa bon nan nou menm. Padone nou si toutfwa, Seyè, nan dezobeyisans nou, nan enkredilite nou, Seyè, nou pa t fè sa ki byen, Seyè, lè pou nou ta fè l, gran Dye Toupisan. Men kounye a, atravè lansèyman de ta pawòl, mande w ke w kapab chanje kè, transfòme kè, afin ke, Seyè, yo kapab fè sa ki byen, yo kapab seme le byen, aprann bay, aprann soutni moun, sipòte moun. Se pa sèlman avèk lajan, men, Seyè, avèk tout sa ke yo genyen, gran Dye Toupisan, bon Papa. Se konsa nou priye w dans le nom de Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. Mes chers amis, c'était un réel plaisir d'être avec vous ce matin. Mèsi paske w te pran ti tan pou te gade videyo sa. Pataje videyo yo sou kontak ou, sou rezo sosyo yo. E pase yon trè bòn jounen dans le Seigneur. Bondye beni w. Bye bye.